sa k pase, sa k pase anlè a menm? Monchè, ou konnen kouman bagay yo ye menn. Sa vle di ke nou menm, nou jis poze, ou konnen nou pa vle goumen. Ou konnen mwen t goumen, m met lapè, m fè lapè nan twazyèm nan. Mwen menm, m pa nèg ki bezwen ni goumen ni sou goumen. Kounya ou konnen Krisla gon pakèt lign li pran. Kounya la, nou pa gen pwoblèm. Se a lign yo, nou pa gen pwoblèm a lign yo l pran. Ou konnen nou menm e mafya nou ye, nou fonksyone, nou menm nou pa bay moun regle anyen pou nou. Lè w di lign nan, teritwa. Wi, teritwa. Kounya la menm, mwen konnen alèd de bagay nèg Toto yo anlè a. Ti mesye ki te monte, ou konnen timoun Gran Ravin yo ye anlè a, ofèt. Kounya la, pandan yo anlè a gen se yo gon patnè yo te mennen, nèg yo te mete chèf anlè a k ap bay nèg yo pwoblèm. Lapè anlè a te fè rele nèg yo fè chita pale. Pou te chache yon la, pou yo te chache yon solisyon. Kounya nèg la di w konprann, piti sa yo bann piti frekan yo, li p ap fè lapè ansanm avè yo. W ap pale Kris, w ap pale de nèg Krisla yo? Non, de nèg ki nan, ki anlè, kouman anlè a rele ankò? Bann chofa yo, nèg laboul, nèg k ap goumen laboul yo. Oh, nèg k ap goumen laboul yo, ok. Ou konnen nèg sa yo, nèg Krisla yo, ou konnen Toto, Toto e patwon yo. Depi lontan. Anlè sa, pou m te pran. W ap pale de Toto, w ap pale de Toto Mank? Ya. Ok. Kounya la menn, nèg yo kounya la nèg yo vin rive tiye patnè yo te met chèf anlè a. Konprann? Kounya nèg yo tiye, yo tiye kounya la Krisla te voye nèg yo moute anlè a. Kounya la nèg yo moute anlè a, y ap yo bat moun, kounya yo fiziye moun pou piti yo. Kounya m di sa pa ka fèt, sa vle di si timoun yo timoun Gran Ravin yo ye lakay yo yo ye, nèg la ap ba yo pwoblèm, bat moun bò lakay yo, tiye moun dèyè moun bò lakay. Sa vle di se menm nèg Toto Bank yo ki te moute avèk nèg yo? Non, nèg sa, nèg yo timoun anlè a yo ye menm, men nèg Toto yo, ou konn menm nèg Toto yo menm a nèg Krisla yo tou. Ok. Ou konn Kris, ou konn Toto yo pa twò Krisla. Men nèg Toto yo pa t vle nèg yo fonksyone anlè a? Wi, fonksyone anlè a, ou konnen nèg yo, yo k ap sezi tè anlè a, bay sezi tè moun anlè a. Ok. Ou konnen piti yo pran vin kanpe a peyizan yo. Yo mande bakòp Krisla. Wi, kounya la, kounya la mande bakòp Krisla. Kounya Krisla voye, te voye nèg monte anlè a. Kounya la gen nèg, gen moun, nèg piti lan, gen piti yo, gen fanm yo ki vin mouri anlè a. Piti yo kounya la ap rele m ban m chalè, ban m chalè, m vin voye yon 20 manch long anlè a. Kounya m voye yon 20 manch long anlè a, kounya la nèg yo, jan yo panse bagay la te ye a, li vin pa fasil. Kounya nèg yo te gen yon chita pale y ap fè menm kòmsi nan fason pou yo wè kòman yo ka retire nèg sa yo anlè a, ou konnen Toto yon gran do li anlè a gen anpil tè, konprann? Konprann si nèg sa yo anlè a gen bagay konprann nèg yo pa li p ap ka fè. Kounya la konprann nèg yo te fè yon dyalòg kounya la yon kòb yon maksimòm kòb yo t ap bay. Kounya la pou te sènen nèg pou te demantle nèg yo. Men lè yo vin tande vin gen tout manch long sa yo anlè a, nèg yo di konprann bagay la gon lòt estrateji, lòt estrateji. Bagay la pran lòt anplè. An lòt anplè, kounya la nèg yo chita yo fè yon dyalòg. Kounya yo di solisyon an. Solisyon an men kisa l ye. Misye di solisyon an men kisa l ye, l ap leve goumen a nèg Gran Ravin yo, tout nèg ki ale, tout nèg ki anlè a e nèg Ti Lapli yo ye. L ap fè nèg yo desann. Nèg kounya la depi l leve goumen a nèg yo, tout nèg anlè yo ap desann. Kounya Toto ap ka rekipere anlè ankò. Kounya ba misye yon mas kòb. Kounya misye leve goumen. Kounya misye vin leve goumen ansanm avè nou. Kounya tout sa misye ap fè, misye koumanse ap bat moun bò lakay nou depi lè bagay la. Nou menm nou gentan sou men nou. N ap bat pou n epanye sa. Kounya m rele Ezekyèl. Kounya Babekyou rele m, nou chita nou dyaloge. Kounya pou n konn sa pou n fè, w konprann. Kounya pou goumen an pa eklate. Men misye tèlman kwè nan sa l ap fè a tou. Konprann? Se bay kòb, bay kòb li l ap jere. Misye toujou pran pòz li sou lapè, poutan pa janm voye nèg li pwogrese, y ap pwogrese sou mwen san rete. Kounya m di misye, bon, n ap fè dyalòg menm nan telefòn, n ap pale, pandan n ap pale nan telefòn, apre nèg ap pete mi, ap avanse sou mwen. Epitou nèg yo sou teritwa m ankò. Kisa l ye la mesye? Pou ki enterè? Sa n ap defann la? Kwè yo di gen lapè? Se yon lapè pèpè. On lapè pèpè. Kisa pa t janm te fè lapè avè nou tou? Nèg ki te fè lapè avè nou, se nèg Jenèf yo avèk Ezekyèl. Kisa pa t fè lapè avè nou, se kisa te fè lapè avè nou? Blòk ki te pran yo t ap ban nou yo. Nan, konprann, mwen menm, lè m t ap goumen, kòmsi lè m te nan katriyèm blòk, mwen te pran katriyèm yo, m bay yo. Kounya la, konprann, m di, bon, misye pa t janm fè lapè avè nou, paske nèg misye pa t janm ka vin bò lakay nou, depi l vin bò lakay nou, l touye yo. Kounya la, sa vle di ki, sa t mouri, mouri, sa t konprann, pran prensip, pran prensip, sa t dezame, dezame. Sa vle di, yè la, Krisla pèdi anpil moun oubyen Gran Ravin pèdi anpil moun? Monchè, nou pa pèdi moun non, menn. Bon, m pa konn si ki maksimòm moun misye pèdi, men m santi m konnen misye pèdi moun. Ok, ay, m te wè foto moun ki mouri atè, tout sa. Ah, kounya la lè misye, kounya lè goumen, kounya la bagay la vin konsa. Lè n pran anplè, kounye a la, nou vin konnen vrèman rezon bagay la. Se yon kòb yo bay pou misye leve goumen an. M di misye, nou di misye anraje, kounye a tout sa m fè, m rele Ezekyèl, m di pale avèk nèg yo menn pou goumen an pa leve menn, rele misye, yo pale a misye, tout sa yo di misye, m di yo, m di misye pou n fè yon dyalòg menn, nèg yo e pre m yo ye, sou teritwa m yo ye, e pre m yo ye, fè nèg yo repliye lansèt, kounye a pou n ka chita, pou n ka fè yon chita pale, w konprann, a nèg yo pou n ka jere sitiyasyon an, paske lè sòlda sòlda, w konprann, nan abri ap voye bal, pa ka gon, pa la pa gen solisyon. Men si nèg yo ret, nou fè nèg yo repliye, misye di fò m fè nèg yo moute lakay mwen pandan nèg, pandan m lakay mwen. M di si se konsa pa gen pwoblèm. M di si se konsa mesye pa gen pwoblèm, bon si n ap chache yon solisyon vrèman reyalite a nou, m bay li. M di men sa pou fè, men sa pou fè kounye a pou nou jwenn yon solisyon. Ou di konsa nèg yo ap ret nan abri yo, konprann lè nèg yo ret nan abri yo, nèg yo pre nou epi y ap tire sou nou. M di l pa bon konsa, mwen si m gon nèg ki mouri l ap mouri nèt. N ap chache yon solisyon pou n evite tire a. Mwen m pale a kèk nèg, mwen m pale a kèk nèg nan Tibwa. E sa m ap di w la, Giovanni Michel, li pa janm kòmsi ap enfòme yon kote, li pa enfòme lòt kote a. Mwen m pale avèk kèk nèg nan Tibwa, e pa konsa w eksplike m bagay la non. Li pap janm esplike w li konsa, monchè w konn reyalite a kòman l ye deja. Bon, sa fè m rele w. Bon menm Guerrier, menm Guerrier Henry m esplike l bagay la jan m esplike l li a. Yè l moute l tou moute l pwoposyon vin fè w la wi. Ok, ok, ok. Konprann? Li pa pale, li pa pale, li pa pale de ti, de Toto. Non, li pa pale, li mande di, li menm ankò li di m, m mèt bay enfòmasyon an jan w bay li a, m toujou wè m ba w enfòmasyon an e sa l ye vre. Pa gen ankenn enterè pou ke sa ta vin goumen ansanm avè nou la. Giovanni Michel ap bay li li menm. Giovanni Michel ap bay li jan w bay li a. Wi men, kounye a misye, nèg yo tou demontre w men, se yon jounalis y ap fè djòb bon moun men. Sa vle di ke dèske misye pouvwa l ye, l ap fè djòb, wi, se si jan misye pale. Wè mwen menm, ou konn kouman m fonksyone, mwen se wi a non m gen. Wè depi m pa gen kapasite pou m fè yon bagay m pa ka kanpe dèyè l, pou m di mwen t fè l m p ap fè l. Ok. E sa k fè mwen menm m pa janm bezwen kòb, m pa janm ap pran ap manje kòb moun ap. Sa vle di, sa vle di estrateji a la, e nèg Toto yo vin, e nèg Krisla yo vin atake w, apre yo fin resevwa kòb nan men Toto pou nèg pa w yo ki Laboul la kapab desann. Kapab desann. Ok, kounye a la, e kijan sa fini la menm? Non, a nou jis la teritwa, teritwa te bon, teritwa te bon, mwen n ap pran, n ap met mesye deyò nan teritwa pa nou yo. Sa vle di batay la poko kanpe? Bagay la poko janm kanpe la non man. Tèt chaje, tèt chaje. Ebyen, e mwen m ap pataje mesaj la jan w ban mwen l lan. Wi, jan w wè m ba ou l la frè m. Tout sa w di yo, m mèt pataje yo. M mèt pataje yo, goumen gran nèg yo, goumen gran nèg la, goumen gran nèg ki vin deyò la isi a la frè. Giovanni Michel ap pataje l frè m. Dakò. Pou lajan, lajan e pou misye met grenn nan bouda l, l ap achte bal a lajan. Ok. Konprann? Yeah frè. Men bon, lè w di goumen gran nèg la, men gen yon nèg ki bezwen pran tèt oto yo tou. Ki fè nèg paw yo moute anlè a? Non men nèg yo timoun anlè a yo ye, konn a e timoun anlè a yo ye, ala de Kris ap moute anlè a konn al tire bal dèyè moun, nèg yo gen timoun, gen moun yo vik fanmi yo viktim anlè a. Konn a nèg yo rele m yo mande m, yo di m konprann men sa kap pase, men sa kap pase. Kounye a la konprann m m te voye yon konprann yon dimanch nan anlè a, konprann pou kanpe goumen a Kris la. Tal avan sa w te di m 20. Non, m te voye 10 an premye tan. Apre sa, konprann, lè bagay la kòmanse ap pran anplè, lè kriz la kòmanse ap monte, kounye a vin voye lapolis. Mwen voye 10 ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm, Giovanni Michel ap pataje enfòmasyon an. Pa gen pwoblèm, monchè. Dakò, bòdè pa m. Mèsi anpil. Dakò.